Bonswa. Anfòm? Anfòm, anfòm. Bon, deja nou swete w bòn ane. Mwen menm tou m swete nou bòn ane. Siksè. Ou menm tou. Ok. Nou se AZ Mag Info Plus, ki se yon medya an liy. Nou la pou n pote enfòmasyon pou tout pèp la. Ok. Nou kontan wè, nou kontan avè w aswè a. Mwen menm tou, m kontan wè n nan mitan de bèl moun ki ansanm avè nou. Ok. Bon, m di w, etandone ke w poko pèfòme, kisa ou gen nan koutchay ou pou nou aswè a la? Bon, premye bagay m panse ki enpòtan se objektif ki fè nou kreye aktivite sa ki se Kafou Hip Hop en Folie, se yon festival, se premye edisyon. M panse yè swa nou te fè premye pati lan ki se 2 janvye. E objektif lan se gade pou nou wè si nou ka kreye yon espas de kòmsi pou tout rapè ki underground, atis ke moun pa wè sou gran ekran, nou menm nou vle ke pandan yon ane ke gen de se de atis ki travay moun pa wè yo, nou pèmèt ke yo pèfòme, yo wè yo. Answit tou sa pral ankouraje atis yo pandan ane k ap vini yo pral travay pou yo di a fò m nan festival la lòt ane. Ah ok dakò ebyen ane sa la nou mèt konte sou ou, ou gen bagay pou tout moun. Bon e deja m se manm òganize se mwen ki m se youn nan manm k ap òganize aktivite a e via avèk Polo, Madi Patrick, Majistra plis yon ekip lòt moun. San konte m se atis tou men mwen menm nan aktivite a m plis gon chapo e de òganizasyon, sa vle di m ap òganize aktivite a. Se vre m gen pou m pèfòme men m te gentan jwe pandan plizyè jou nan lòt pwogram epi m ap moute desann wè e dèyè lòt atis yo m vini. Sa vle di la m fè yon ti jan fatige. Li posib pou m jwe aswè a men m ap gade sa men sa k pi enpòtan mwen se met fokis sou aktivite, se reyalizasyon aktivite a pou tout moun satisfè pou n vann yon lòt bagay de hip hop. Ok, nou sur ke Mama gen kèk kesyon pou atis lan. M pa ka kenbe 27 pou kont mwen. Bon, premyèman, e pou nou kanpe yon inisyativ konsa ki se Kafou Hip Hop en Folie, wè sa fè nou di hip hop se tout kilti lan, e nou vle fè yon bagay ki diferan. Gen aktivite rap, pwogram rap ki fèt, atis lan fin jwe, yon lòt atis fin jwe. Men hip hop lan, nou gen break dance, gen yè tankou yè swa te gen break dance, gen grafè w ap wè yo fè tèt Djibobi. Sa vle di se de seri de bagay ki nan dan hip hop nou mete. Objektif festival la se pou nou pèmèt ke mouvman hip hop la e rap nou wè ki pran yon kou, ki bese, e nou menm kòm jèn ki se moun ki goumen pou rap, nou vle l toujou rete e kòmsi egziste pa rapò avèk katye popilè yo, jèn nan geto yo, paske son rap la son mouvman jèn li ye. Nou te reflechi ansanm, nou te di poukisa n pa, pandan tout atis ap kouri pou y al Sendomeng, pou y ap kite la kòm mache, poukisa nou menm kòm atis nou pa òganize nou, nou kreye de seri de bagay? Paske tout kote ki genyen yon pwoblèm sosyal ou politik, toujou gen, kote gen dezavantaj, gon avantaj tou k ap vini. Nou te di ann kreye yon bagay pou nou reyini tout atis, pou nou tou kreye yon tradisyon chak ane 2, 3 janvye tout moun konnen li pa gen lòt kote pou l vini se nan Festi Kafou Hip Hop an Foli. Enben, nou fè premye edisyon an e m panse yè swa a nou te satisfè e m panse objektif lan se toujou gade pou n wè pa sèlman rap kòm mizik pou n mete an valè men de seri de jèn ki fè R&B, jèn ki danse, jèn ki fè grafiti, ki fè penti, si n ka mete yo an valè anndan aktivite, e sa k fè nou menm kòm atis nou chwazi e kreye aktivite sa a ki se yon aktivite nou vle fè chak ane pou tout atis ki nan komin nan e aleksteryè tou kapab vini ekspoze epi eksprime yo kòm atis k ap fè hip hop, k ap fè rap. Ok. Èske nou panse festival sa a ap yon reyisit pou komin nan? E premye bagay ki gen nan tout sa w ap fè nan lavi, e si w ap pati pou di, a e sa m vle, fòk ou konstwi dabò. Paske lè w mete mayi a nan tè a, ou pa annik leve ou di a li fè yon epi mayi, li fleri, li fè tout bagay. Sa vle di, festival la se premye edisyon l. Mwen menm m pa pral di, m pa pral di kòmsi se yon reyisit, m panse ke nou satisfè a 50 pousan pa rapò avèk efò nou fè, travay nou fè. Kounye a rès la, rès lan se piblik lan k konnen ki feedback ki fèt sou li pou l di kèt lòt ane m sipoze vini paske premye edisyon an men sa k te rive sou mwen. Nou menm kòm òganizatè, nou menm kòm moun k ap òganize aktivite a, n ap toujou travay, n ap toujou òganize nou pou nou bay meyè de nou menm men se bat pou nou rive sou piblik la pou piblik la pote l ale pou chak ane tout moun konnen se yon randevou. Tankou m te di l, m se youn nan moun k ap òganize aktivite a e mwen menm sousi pa m pou dezyèm jou lan e premye jou an m te genyen l, se pèmèt ke tout atis ki patisipe nan aktivite a, yo byen pase e m retire chapo atis lan pou m pèmèt ke m òganize l byen pou tout moun k ap gade pou yo di sa byen òganize. Ki p ap epanye ke mwen menm aswè a m ka pèfòme kòm atis. Petèt gen anpil moun ki vini se pou mwen menm, se pou lòt atis, men mwen menm, mwen mete m sou chapo aswè a, mwen m vle tounen moun ki vin nan festival la. Men sa ka rive m moute, m jwe, men m wè m nan line-up la, men mwen menm m met aksan sou tout atis k ap jwe la pou nou byen pase, men mwen menm si se pou mwen menm, tout moun konnen deja pa rapò avèk sa m toujou pote, se nou konnen se mizik angaje, se mizik sosyal m toujou pote. Nou konprann sa m di? Mwen menm mwen la aswè a pou m òganize e si gen pa e si gen posiblite pou m pèfòme, m ap pèfòme. Ok. M ap pase Esther mikwo a, li gen kèk kesyon pou l poze w. Wi, 27. Wi. Etan done ke ou konnen nou nan rap lan, e gen anpil moun aktyèlman la k ap pale rap kreyòl lan mal. Pou yo menm se pi move bagay ki ka egziste. Ki konsèy ou ka pote ba yo? E ki konsèy tou ou ka pote bay jèn ki anvi antre nan rap kreyòl la? E m panse moun yo pa gen yon kritik kont rap non, m panse se yon pwoblèm sosyetal li ye. Pase sosyete a gen de seri de bagay li pa konprann, pase rap jodi a, hip-hop, se yon bagay ki parèt syantifik. Paske moun nan, ayisyen gon bagay li pa gen, li pa aprann li, li pa aprann tande e li pa konprann tou. Depi ou pa gen li, ou pa aprann tande, ou pap ka konprann. Hip-hop jodi a se yon bagay syantifik Loni mete nan chat li hip-hop kòm yon eleman kiltirèl ki egziste dan lemond mondyal. Men nou menm, nou pa konnen l. E moun k ap fè l isit ki pa konnen l. Jodi a la, gen de seri de moun k ap fè rechèch yo a linivèsite, ni syanzimèn, ni etnoloji, k ap fè rechèch sou hip-hop, ki ekri memwa yo sou hip-hop. Men, lè yon moun panse l ap kritike, ou ka kritike yon atis ki gen yon konpòteman, men ou pa ka kritike hip-hop kòm kilti, paske se yon bagay ki mondyal e se yon bagay ki parèt syantifik, gen de rechèch k ap fèt sou li. M panse, mwen menm sa m te ka di, pou moun sa yo pran tan pou yo al gade kisa hip-hop ye. Pa gade moun k ap fè l yo, paske se yon kilti, li gen yon aspè, li gen yon dimansyon sosyal ladan l, chak moun k ap fè l yo, yo gen yon evolisyon sosyal, yo ka pote konpòteman yo, atitid yo ladan l, men mouvman rete sa l ye a, se yon mouvman sosyal ki sansibilize jèn e tou ki pèmèt ke gen de seri de jèn ki pa pran zam, menm lè gen de mizik rap ki pale de zam, se sa nèg la viv kòm atis, kòm rapè, li gen dwa chante, men dan la reyalite, se pa paske li konn manyen zam oubyen li konn tire moun, men se paske l ap tradui yon reyalite sosyal. Menm jan mwen menm, m chwazi tradui yon reyalite sosyal ki se politik, jan peyi m ap fonksyone. Men gen lòt atis tou, li gen dwa vle pale de fanm, li gen dwa vle pale de sèks, li gen dwa vle pale de dwòg, men tout sa fè pati de sosyete a paske nou gen de seri de sijè tabou nou toujou pè yo. Jodi a yon moun pa ka pè pale de sèks paske w ap fè l chak jou. Sosyolojikman palan, ou se yon moun ki nan yon ipokrizi paske w ap fè sèks chak jou ou pè l. Moun nan ap fimen, li pè pale de fimen. Sa vle di l ap fimen an kachèt men li pa vle pale, li di l non. Sa vle di gen de seri de bagay fò nou ka mete li pè kritik. M panse se nan objektif lan sa m ap di tout moun e nèg k ap fè rap yo tou, yo gon imaj paske on nèg k ap fè mizik ou se yon modèl. E tout moun ki chwazi fè mizik atravè lemond ou se yon chwazi paske mizik se yon bagay espirityèl li ye. E pa tout moun ki ka fè l. Ok, nou dakò. Men, aswè a la, èske w panse aswè a la ap gon reyisit a 70 pousan? Paske m pa fin di 100 pousan. Paske w konnen pou moun pou ta vini yo, akoz de jan pwoblèm peyi an ye, yo p ap kapab vrèman. Bon, e menm jan yè swa, li te minui la, la potko gen moun. Kounye a la, gen de bagay pou konnen, nan espas aktivite ap fèt la, reyalite sosyal Kafou, se de seri de moun, yo renmen sòti lannuit pou yo vin nan pwogram. Sa vle di, si w fè yon pwogram, tankou nou menm, nan lide pa nou, nou te vle fè yon bagay ki pa egziste lontan, fè yon aktivite kote 2 zè tout timoun ap vini, tout ti jèn ap vini, moun ka vin a pitit yo, yo tounen, men reyalite sosyal w ap viv la, fò w pa demake l. Jèn nan li menm, li kouche lakay li, l ap tann minui, inè pou l parèt nan pwogram nan. Se sa k fè koz nou menm bò kote òganizasyon, depi 2 zè nou start, 4 è nou start. Sa vle di la kounye a, se piblik la n ap tann epi MC yo la, atis yo la pou nou vin bay pèfòmans lan. Mwen menm, pou mwen menm, tankou yè swa, m satisfè a 60 pousan. Pèfòmans atis yo, pèfòmans DJ yo e òganizasyon, men petèt piblik lan, li te enpe, se pa yon piblik ki hip hop, men se yon piblik tou ki te vin tande. Paske lè, fò w fè obsèvasyon sa. Lè moun nan piblik lan pa piblik hip hop oubyen pa piblik konpa, li gen reyaksyon l pa menm jan. Gen de seri de jèn la, ou ka mete yon nèg kòmsi Dichet k ap jwe la, si se tout, se yon ekip granmoun ki la, Dichet ap jwe, yo p ap menm okipe l menm. Men si se timoun, w ap wè yo fou ap di waw! Menm jan tou, m gen dwa ap jwe yon mizik la, w ap wè gen de moun ki kanpe ap gade m, men gen de moun tou ki nan politik depi y ap tande w ap wè yo fou. Sa vle di, chak moun ki vin la yo vin pou yon atis. Se sa k fè kòmsi nou menm nou panse ke aswè a nan package nou genyen an, nou gen Blaze One aswè a, nou gen Tony Mix, nou gen, n ap gen Atròs, nou gentan gen Lòmen, nou gen Tenas, nou gen ekip atis, gen Madi Patrip. Sa vle di, w ap jwenn sosyal, w ap jwenn rap gangster, w ap jwenn love, sa vle di menm jan l te fèt yè swa, sa vle di la, se yon bagay ki tout moun ap jwenn nèt. Nou di w mèsi. Etan done ke ou pral pèfòme, n ap kite w ale. Mèsi anpil. AZ Magazine remèsye w e nou swete w bòn pèfòmans. Ok, AZ Magazine, li pa lòt, e ou l ye. AZ Magazine, di yo sa. Ou klere yon lòt jan, ou fè l yon lòt jan.